Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Bienvenue sur Coin des Jeunes. Non pa m se Abigail Saint-Cyr. Se yon privilèj pou m ka la avèk ou nan dènye pati seri nou, Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Nan premye seri a, nou te pale de kisa k fè Bondye bon. Nou te gade karakteristik oubyen atribi ki fè Bondye bon. Nan dezyèm videyo a, nou te di, bon, si Bondye bon, poukisa l kite move bagay rive nou? E nou te di ke Bondye kite move bagay rive nou pou nou ka aprann de erè nou, pou nou ka sèvi yon egzanp pou lòt moun, e pou glwa l ka manifeste. Nan twazyèm epizòd seri sa, nou te pale de Konsolatè, Sentespri ke Bondye voye pou nou, pou l ka ede nou simonte moman difisil yo. Nan katriyèm epizòd la, nou te pale de lagras, ki se youn nan atribi Bondye. E jodi a, nan dènye epizòd seri sa, nou pral pale de kòman nou ka montre bonte Bondye anvè lòt moun ki bò kote nou. Nou menm kòm kretyen, se nou menm k ap reprezante Bondye. So, tout kote n ale, moun yo pa wè Bondye, men se nou menm yo wè paske nou di nou se kretyen. Sa vle di, lè n ap reprezante Bondye, fò nou ka gen atribi Bondye yo. So, si nou di Bondye se yon bon Bondye, fòk nou menm tou, nou ka montre bonte Bondye yo nan aksyon nou, jan nou pale, jan nou konpòte nou. Kijan nou ka reprezante bonte Bondye? Premye bagay pou nou fè, se pou nou sispann jije moun. Nou konnen sèl moun ki gen dwa jije, se Bondye. Bondye pa voye nou la pou nou jije pèsonn. So, menm si ou ta wè yon moun ap fè yon bagay ke w pa dakò avè l oubyen w pa renmen l, kisa pou w fè? Se pou w priye pou li. So, kòman nou ka reprezante bonte Bondye avèk moun ki bò kote nou? Premye bagay, se pou nou sispann jije. Dezyèm fason nou ka montre oubyen reprezante bonte Bondye, se pou nou toujou janti avèk moun yo, oubyen toujou aji avèk jantiyès. Ou pa ka di ou se kretyen, w ap reprezante bonte Bondye pou w maledve, moun nan poko di w ay, ou gentan gon wounou wounou. Li pa posib. Paske Bondye, lè n al kot Bondye, Bondye pa janm reponn nou a wounou wounou. Twazyèm fason nou ka reprezante bonte Bondye, se pou nou pa egoyis. Si nou gon bagay, Bondye toujou aple nou pou nou pataje sa nou genyen. Sèl pitit Bondye genyen, li kite yo krisifye l, yo maltrete l pou mwen menm avèk ou. Sa vle di Bondye pa egoyis. Ou menm tou, si ou di ou son kretyen, ou pa ka egoyis. Katriyèm fason ou ka montre bonte Bondye, se pou toujou priye pou moun ki fè w mal yo. Si ou priye pou moun ki fè w byen, priye pou moun ki ba w bagay, wi, sa bon, men li pa vrèman gen yon pwa. Men lè yon moun fè dlo sòti nan zye w, oubyen lè yon moun fè yon bagay ki mal, sa fè kè w senyen, epi w priye pou li, ou montre bonte Bondye. Paske chak fwa nou menm nou peche, sa pa anpeche Bondye kontinye renmen nou. An nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di w mèsi paske w se yon Bondye damou, yon Bondye de pè, yon Bondye ki se yon bon Bondye, yon Bondye ki gen bon karakteristik. Tanpri, Seyè, ede nou pou nou ka montre bon, jan w se yon bon Bondye anvè moun ki bò kote nou yo. Tanpri, Seyè, retire tout sa nan nou menm ki anpeche nou reprezante w jan w bezwen nou reprezante w la, e ke glwa w ka manifeste. Se konsa m priye w o non de Jezi. Amèn. Mèsi paske w te gade seri sa de kòmansman jiska lafen. M espere ke seri sa edifye w e beni w. A la pwochèn!